Ou pa ban m kredi, se mwen k fè w al nan ekip, fò w ban m kredi a, m ap pran l. Ou pa ban mwen, kòm m gen mikwo, m ap pran l. Se mwen k fè w al nan ekip, ou pa ta prale. Fò w di, apre w te fin rankontre avè m nan, mwen di w si w pa al nan ekip, sa w vle fè a karyè w, sa w vle fè a vi w. M pa t menm konn sa ekip pral bay. Men m te mize sou yon grenn nèg anndan ekip pou m te di. Ak Shabba, ou konn kote w prale. San Shabba, ou pa konn kote w prale. Lè w gen Shabba, yon sipèsta, rele w nan yon djaz, menm si misye pral kraze djaz la demen maten, ale. E se menm bagay m te di talè a. Pa gade sa Shabba pral ofri w, se sa w ka ofri tèt ou bò kot Shabba. Pou Shabba nan laj li ye a, pa granmoun non. Epi li yon jenn ti gason tankou 25, 26 an, m pa konn ki laj ou genyen, epi pou w pa ale. Bon, w tèlman gentan pran eksperyans bò kot Shabba, ou pral fè djaz pa w. Ou panse si Steeve ki pa t al nan Djakout Number One jodi a l t ap ka kanpe pou yo wè l ka fè djaz a Shabba? Non, pa t ap gen bagay konsa monchè, pa t ap gen bagay konsa. Medam e mesye, nou gon lòt bon djaz nan HMI la rele Ekip. Nou gon lòt bon djaz nan HMI la rele Ekip. Kòmanse fwote men nou. Kòmanse manche aparèy nou. Nou gon lòt bon djaz nan HMI la rele Ekip. Paske apwòch djaz sa pa rapò a sa egzijans mizikal la ye, nèg yo reponn avè l. Nèg yo gon bon batè. Ti Junior son mizisyen enstrimantis, melodik e ritmik. Misye jwe batri, li jwe bas, li jwe kibòd. Sa vle di misye gen melodi nan men l tou. Sa vle di melodi nou wè Arly genyen l ap fè ki, l ap fè bèl mizik yo, misye genyen l tou. E Shabba son nèg ki gen sans mizik anpil. E Shabba son stratèj. Nou pa wè sa Shabba fè nan bal la? Misye rele depi se moun nan tout live la nèt. Misye ap rekipere. Gen de moun misye in, misye tou in. Kòmsi misye fè tout nèg santi ke Ekip se djaz ou. Sa se Shabba paske li gen relasyon ke tout nèg yo. Li itilize relasyon l. Se tout T-Vice wi k ap jwe la. Lè w gen yon nèg tankou Esdras k ap jwe bas. Mesye tande Esdras k ap jwe bas la pou mwen. Mesye, misye just kenbe djaz. Yo, Esdras just kenbe djaz la. E si djaz la sonnen lou menn se Esdras. Mesye lè n gen 2 jèn, yon kibòdis ki moute sou sèn pou la premyè fwa nan nivo sa a. Ou gen yon gitaris ki moute sou sèn pou la premyè fwa nan nivo sa a. San trak! Ki ba w delivrans live sa a. Mesye lè nèg sa yo kòmanse genyen sa yo rele konfyans nan tèt yo. Yo kòmanse gen kòb nan men yo. Yo kòmanse pako worry, yo gen bèl ti machin yo. Mesye, pou kè nèg sa yo kontan ou pa ka jwe mizik a nèg sa yo. Mesye, sa m ap pale a la m ap pale a yon pèfòmans live nèg yo fè pou la premyè fwa. E nèg yo konsyan te gen anpil moun k ap gade yo. Steeve Khé se yon bon chantè, gran chantè. D-Perfect se yon jèn chantè ki gen anpil talan. D-Perfect, demen ou nan men w. Ou wè sa Richie te fè pou Gracia Delva a? Pa konn si Shabba gen kapasite sa pa. M pa konnen. Shabba si w santi w pa ka pwodui misye jan w vle a rele moun ki ka pwodui misye. Bay pwodui mizik misye. Ou ka fè de D-Perfect sa w vle. Paske D-Perfect poko genyen idantite, li poko genyen karakteristik. Gon grenn bagay m konstate lakay misye, misye gon bèl vwa. Misye gon bèl vwa. E misye si misye gon pwodiktè. Se yon nèg tankou Richard Cavé gen nèg sa. Malè. Sa di bay moun ki ka pwodui misye, pwodui misye. Kote Steeve Khé li menm kòm chantè, gen de teknik vokal ke l genyen. M konn tout feblès D-Perfect fè la. Gen de bagay li te ka fè ti nòt nan yo, l ap al fè egzakteman sa l te fè nan repetisyon, l ap al fose, gwo konfyans li poko genyen. Men pou nèg la ban m sa a, san l poko konfyan, san l gon bagay li poko genyen, m bay nèg yo yon gwo nòt. Mwen konte sou djaz sa a. E m panse m ka di mizik ayisyèn Gon lòt djaz, li rele Ekip. Mesye, nou pa fè m wont. Shabba, ou pa fè m wont, brother. Mesye, kenbe la, felisitasyon, mesye. Challenge lan la. Challenge lan ogmante. Esdras, kenbe la, man. Sa w wè Richie fè avèk Pipo a, ou ka fè l ak ekip a Shabba. Shabba, ou p ap timoun ankò, man. Ou fè tout tan sa nan djakout, lanati voye w kote w ye la, pou kontinye itil mizik ayisyèn. Bondye ba w chans sezi opòtinite sa. Ti jèn ki bò kot Shabba yo, bò kot Steeve Khé, nèg sa yo ki matirite pase nou, pran eksperyans nèg yo. Nou se pwochen sipèsta mizik ayisyèn. Ou wè jèn gitaris sa a, mesye kenbe la. Kenbe la. N ap pale de, kòman misye rele ankò, Ahmed? Hein? Idriss, nan ki djaz misye te ye? Djazam, Idriss misye rele. M rankontre misye deja. Mesye kenbe la. Mizik ayisyèn, nou gon lòt djaz. Ann tande. Direktè ap tande m, direktris pwogramasyon ap tande m, sal nouvèl ap tande m. Mwen bay misye respè pou sa m wè l pral fè lè l konfyan, lè l gen eksperyans. E mwen k ap, e mwen k di sa la. Paske m pase nan etap misye ye a la, a laj misye te ye a, m te pase nan etap sa paske m te gen trak lè yo ban m mikwo. Men BS te di m, ou ka yon gran animatè si w travay. Tanpri cheri pa di m ou gen mèt aswè a m ap tou.